Il faut dire que kowonaviris lan se yon fanmi de viris tankou li egziste anpil lòt. Pa bliye ke lè n pale de viris, w ap pale de yon gwoup de mikwòb. E nou konnen anviwon 4 gwoup de mikwòb. Ou tankou genyen, ou konn tande yo pale de bakteri, ou konn tande yo pale de parazit, ou konn tande yo pale de mikoz. Enben, ou pale osi de viris. E gwoup de viris sa yo, yo anpil. E jounen jodi an, li, yo poko fin, antouka m ta kapab di, e detèmine sekrè tout viris sa yo. Pa bliye ke ou genyen, yo te konnen deja 4, 5 gran gwoup ki te bay lòm pwoblèm deja. E jodi an, kowonaviris sa a, ke yo rele lè nouvo kowonaviris, anben, yo menm se sizyèm souch ki veritableman bay lòm pwoblèm. E yo konnen de lòt gwoup de kowonaviris k ap sikile lakay lèzanimo san ke yo pa bay pwoblèm. Men jounen jodi an, ou gen sizyèm souch sa a ki li menm ki bay lemonn pwoblèm, sa vle di ki patojèn pou lòm, sa vle di ki bay lòm maladi. Pou kesyon kowonaviris lan, paske kanmenm ou pale de anpil viris ki egziste deja, èske se yon viris ki te egziste deja oubyen se yon nouvo viris ki fèk parèt? Bon, souch sa a, yo fenk dekouvri l. Pwobableman li la, men li pa t ankò, li pa t bay lòm pwoblèm. Men genyen, pa egzanp, ou te gen viris ki te bay pwoblèm nan pami lè 5, ou te gen SRAS nan, vè lèzane 2002, 2003, ki te dayè lakoz plizyè santèn, anviwon 600 a 800 moun mouri an Chin. Ou te genyen, pa egzanp, SMERS, ki se sendwòm respiratwa egi de Mwayen Oryan, ke yo te dekouvri nan peyi Arabi Saoudit, enben, ki te bay pwoblèm tou. Donk, sa vle di ke yo rele yo nouvo kowonaviris, se pa paske yo pa egziste deja, men se paske yo vin dekouvri yo. Ok. E chak viris ki parèt genyen de etid ki fèt pou kapab al gade e sa n ta kapab rele souch li. Jodi an pou kowonaviris lan, èske sa rive ke lasyans deja e dekouvri souch maladi an oubyen viris lan? Bon, antouka, yo dekouvri li, se sa k fè yo ba li non. Yo rele l nouvo kowonaviris 2019, donk ki bay maladi nemoni viral de Wuhan. Donk sa vle di ke yo jodi ankò y ap mennen anpil de rechèch sou li pou yo kapab wè tout verite ke viris sa a gen. Se jisteman paske yo poko gen tout verite sou li ki fè jounen jodi a yo poko ka jwenn medikaman pou li. Ok, kounye a, an nou gade doktè. N ap raple moun k ap tande ou kapab toujou ekri pou kapab poze kesyon tou avèk doktè Eliud Pierre. N ap gen posiblite kanmenm pou nou poze kesyon pou ou. Menm si se pa ou dirèkteman, men ou kapab ekri nou sou 38 24 56 22. Nan moman n ap fè entèvyou a, ou kapab ekri yon tèks pou poze kesyon sizoka gen de bagay ou ta renmen konnen sou kesyon kowonaviris lan. E jodi a, doktè Eliud Pierre, e m pa di rele, se tèks pou nou voye, ok? Se tèks pou nou ekri, voye kesyon m ap poze pou nou, men pa rele, en, pa rele. Wè, e pou kesyon kowonaviris lan, doktè Eliud Pierre, jodi a, èske sa rive nan kesyon rechèch ki fèt yo, yo finalman dekouvri konbyen oubyen nan konbyen peyi ke kowona li menm li deja rive? Bon, jounen jodi a, se sa k fè l'OMS kòmanse alète opinyon piblik lan e tout chèchè yo kòmanse pa di risk pou ke epidemi sa vin yon veritab pandemi. Lè n ap pale de pandemi, sa vle di se yon maladi ki gen tandans a jeneralize dan tout la planèt, dan tou lè kontinan an menm tan. E jodi a, rechèch yo montre ke, oubyen enfòmasyon yo montre ke, ou gen 40 peyi ki deja afekte e ou genyen deja Lazi, ou genyen Lewòp ki li menm ki kòmanse vrèman ap pran anpil mezi paske apati de Litali, donk nou wè ke viris la kòmanse ap etann li vè Lewòp. Amerik lan li menm, atravè, gen kèlke ka Ozetazini, pa egzanp, ou konnen Etazini te rapatriye anpil de resòtisan li yo, ki yo menm ki te nan peyi sa a, donk te gen anviwon 60, e gen nan yo jisteman ki ke yo mete an karantèn e ke y ap swiv nòmalman, men ou gen pa egzanp, yo pale de ka o Brezil, jiska prezan, on sèl, donk se le sèl ka jiska prezan o nivo de Lamerik. Pou Lafrik, ou genyen Lejip, Laljeri ki gen yon ka, e yo, antouka, trè pè ke maladi sa, ou konnen ke Lafrik lan se yon peyi, an jeneral, ki gen anpil peyi, wè, menm lè gen peyi ki gen un peu de structure, men gen anpil peyi ki se de peyi ase fèb. Donk sa vle di ou konnen ke Lachin gen anpil echanj, gen anpil lyen avèk Lafrik, donk yo trè pè pou ke maladi sa, li pa, e men jiska prezan, Lafrik poko veritableman frape. Men kanmenm, lè w ap kontwole depi an peyi, ou wè jiska prezan 40 peyi ki gen, men se pa ankò la grande epidemi anndan peyi sa yo. Sepandan, se kòmanse etonan, sirprenan pou Lewòp. Chak viris oubyen chak maladi gon jan ke yo manifeste sa, nou ta kapab rele sentòm yo. Kisa yo pou kowonaviris lan? Bon, pa bliye ke viris sa yo, ou ankò kowonaviris lan, yo remake ke gon panchan pou le tube respiratoire. Tube respiratoire, ou konnen kò gen plizyè gwoup dògàn ladan li, ke nou rele aparèy ou ankò sistèm. Donk sa vle di, sistèm respiratwa se kote ou respire, wè, ki soti depi nan bouch, nen, wè, pou ale jisko nivo dè poumon. Ou konnen, poumon an, se li menm ki asire fonksyon respirasyon fondamantal, respirasyon kò a, e respirasyon an, sa vle di fè rantre oksijèn, fè sòti le gaz karbonik. Donk, depi ke fonksyon sa pa ka reyalize nan selil oubyen nan òganis, enben, ou apeprè de la mò. Donk, sa vle di tib respiratwa la, se premye konsène. Donk, ou kapab genyen tous, ou kapab genyen fyèv, ou kapab genyen difikilte respiratwa. E si sa kapab ale pi lwen, ou kapab genyen kareman detrès respiratwa, e sa ou te genyen anpil nan SRAS lan, sendwòm respiratwa egi sevè lan. Ou ka ale jiska ensifizans renal, sa vle di de lòt ògàn nan kò a ki pa la swit kapab atenn ensifizans renal e de lòt, wè, kareman, moun nan kapab pèdi lavi l si swen pa pran ase rapidman, oubyen dèfwa tou gen de moun ki te deja gen òganis yo ki te deja frajil, deja fèb, ki malad deja, yon seri de lòt maladi. Pèsòn aje yo, yo menm yo trè frajil tou nan kesyon sa yo, paske anpil nan yo pa rive kenbe. Wè, donk de moun ankò ki te deja gen sistèm defans kò a ki fèb, sa vle di se yon moun ki gen de maladi long, tankou kansè, de lòt viris tankou VIH, etsetera. Donk moun sa yo, yo ekstrèmman frajil, donk lò maladi a rive, li ka antre rapidman al fè dega. Pa bliye ke viris yo, se de patikil yo menm ki pou yo miltipliye, yo bezwen antre anndan yon selil. Donk sa vle di, dèlò ke yo antre anndan yon selil, yo gen kapasite pou yo miltipliye ase rapidman. E vwala, donk, imajine ke o nivo poumon, e yonn nan premye domaj ke lakòz sou yon ògàn, se poumon an, li lakòz yon nemoni, yon nemoni viral, donk enflamasyon poumon. Donk poumon pa ka travay, depi poumon pa ka travay, donk ou konprann trè byen se yon moun ki pral gen pwoblèm pou l respire. Donk sa vle di rapidman lanmò kapab vini. Èske sa ta vle di, Doktè Eliud Pierre, jiskaprezan poko genyen tretman pou kowonaviris lan? Non. Jiskaprezan, pa bliye ke se yon nouvo kowonaviris, donk sa vle di ke se ankò de rechèch ki ape fèt, e gras a Dye kanmenm, ekip syantifik yo, yo menm, y ape travay seryezman, e genyen lajan dayè k ap envesti, l'OMS fè anpil sansibilizasyon sou sa, pou ke ekip de rechèch yo, yo menm yo o travay, e jiskaprezan, poko gen yon trètman definitif. Sepandan kanmenm, se yon maladi ou kapab kontwole, sa vle di ke Lè yon maladi ou pa gen trètman definitif pou li, ou trete sentòm yo, sa moun nan genyen yo, e ou eseye mete moun nan a nivo. Li te reyidrate moun nan, mete moun nan nan nivo, jisteman pou ke li pa tonbe, e si posib, moun nan kapab gen asistans respiratwa, oksijèn, pou kapab ede l respire. Genyen de molekil ke ap eseye, anpil ekip, pa egzanp, an Chin, e nou wè ke l'OMS li menm li voye anpil flè pou syantifik chinwa yo, ki fè anpil jefò. Wè, e yo menm rive jounen jodi an, fini pa eksperimante klorokin ke nou menm nou konnen pa bò isit ki kapab trete malarya. Eksperyans yo plizoumwen a siksè, wè, sou kesyon klorokin nan. Mentnan, avan, gen anpil molekil ki eseye, dè antiviwo, ou konnen medikaman ki ka konbat viris, se antiviwo yo rele yo. E gen de lòt gwoup de viris, tankou lè retwoviris, donk anti-retwoviro. Anben, yo eseye anpil de medikaman sa yo, pafwa a siksè ou non, men yo poko ka detèmine efektivman kisa ki trètman espesifik la. Ou konprann? Paske sa ka rive ke yon moun, li pa t ap mouri de maladi a. Se vre ke ou ba l klorokin nan, men ou pa konnen si se klorokin nan ki trete l efektivman. Donk, tout sa yo se fwi de rechèch, e rechèch kanmenm, se de bagay ki mande ti tan pou yo kapab genyen de prèv syantifik ke yon medikaman li menm li a siksè. Gen de vaksen, ou konnen vaksen an li menm, se yon bagay prevantif pou anpeche ke w rive nan stad maladi an. Donk, jounen jodi an, gen de ekip k ap travay. Enstiti Pastè te prevwa ke yo ta kapab, disi lete de lane pwochèn, jiska 20 mwa, wè si ta kapab gen yon vaksen. Gen lòt ekip k ap travay sou sa tou pou wè si pi bonè yo ta kapab vini avèk yon vaksen. Men mwen, m espere, m panse ke disi la, yo ka gentan kontre maladi a, yo ka gentan kontrarye maladi a, anpeche ke maladi sa a li vini bokou pli mòtèl, oubyen anpeche ke maladi sa a kontinye frape limanite. Bon, nou t ap pale talè, nou ap pale de trètman de klorokin nan. Efektivman, gen de ekip ki fè de rechèch sou sa e yo rive trete de moun, yo panse trete de moun avèk de la klorokin. Men toujou de bagay ki genyen de dout sou yo, poko gen anyen de konfimatif, pa bliye klorokin nan pa yon antiviral. Donk, sa vle di ke pa kèl manyè ke l rive kanmenm pèmèt ke moun yo reprann yo. Se vre, eksperyans lan ka fèt sou de twa moun, sou anpil moun petèt, men èske nou ka jeneralize kesyon sa a? Jiskaprezan, nou poko la, donk nou pa ka di ke gon trètman espesifik, men gen anpil esè de trètman e ki jiskaprezan bay ti rezilta. Pa bliye ke moun ki enfekte de maladi an, se pa tout moun yo k ap mouri. Wè, donk yo rive remake ke w gen 80 pousan de ka benen, sa vle di pou moun pa panse otomatikman ou gen maladi a fò w mouri. Non, ou pa oblije mouri. Donk sa vle di gen 80 pousan moun k ap viv, ou konprann, ki gen maladi a men ki pa poze twòp pwoblèm. Gen 14 pousan moun ki kapab, maladi an kapab sevè, wè. Gen 6 pousan ki ka vrèman kritik. Ou konprann? E nou sot di talè, gen de tip de moun byen detèmine ki yo menm kapab gen plis pwoblèm, pèsòn aje, moun ki malad deja, etsetera, ki yo menm ki te deja frajil deja. Donk, ou konprann trè byen ke, bon, ou konprann trè byen ke li pa obligatwa ke, antouka, yon moun mouri si ou ta va enfekte. Men, antouka, sa ki enpòtan, se pito ou pa pran l olye ke w pran l. Ok. E gen anpil moun k ap poze kesyon, m te vle pran tèks pito, tèks yo tèlman anpil doktè m p ap ka li yo, e vo mye ke m fasilite moun yo rele. E ou gen reseptè kote w? Wi, wi. Ok, dakò. Moun yo nou mèt te rele pito, e paske kesyon yo tèlman anpil la, yo anvayi, m p ap ka gentan poze yo, e n ap trè brèf, 38 24 56 22, 38 98 75 75, 305 677 05 25 pou moun ki aletranje. Nou kapab tape rapid, trè brèf, pou n poze kesyon. Nou gen yon premye zanmi ki avèk nou, 24, alo? Wi, alo, bonjou. Bonjou, trè brèf. Mwen se Samantha, m ap koute radyo a Mòn Kalvè. Ann ale non. Maladi viris lan, lè yon moun pral gen, kòman l ap reyaji sou li? Kòman l ap antre sou li? Kòman? Wi. Ki sentòm ka pwouve w ke moun nan genyen maladi viris lan menm, silteplè? Bon, Se pa viris lan ki maladi an, donk se yon maladi viral sètènman, se yon viris ki bay li viris lan, se mikwòb nan. Depi moun nan, talè doktè, depi moun nan fin poze kesyon, l mèt fèmen, ok, ap ba l repons, li mèt fèmen, ok, mèt fèmen. Viris lan se mikwòb nan. Donk maladi an ke viris lan ba li an, se yon nemoni viral. Donk sa vle di ke ou kapab rekonèt li atravè sa sentòm. Evidaman, nou sot bay yo talè a, se oditris lan li menm li ta pi tande. Se an jeneral tib respiratwa lan, sistèm respirasyon moun nan, an patikilye tous, moun nan kapab gen fyèv, ou konprann? Donk se sa yo ki prensipal siy ou kapab kòmanse. Maladi an li menm li kapab kòmanse epi li kapab konplike an de lòt sentòm ki pi sevè, men se dabò se tous, se fyèv. Ok, dakò. On lòt moun ki avèk nou, 24 alo? Bonjou Miguel. Bonjou. Mwen te bezwen konnen yon moun ki fè sik èske kou maladi a antre sou li lap mouri? Non, pa ditou. Sepandan, se kapab yon moun ki pi frajil, paske li fè sik deja, pa bliye sik la an li menm kapab pote de konplikasyon majè lakay yon moun si li pa vrèman kontwole maladi a. Men sa pa vle di ke depi w fè sik, maladi a antre epi w ap mouri. Se pa vre. Donk sa pral depann de òganis pa w dabò, men de ki tip de swen e de swen ase rapid ke w jwenn. Donk sa, repons lan se non. Ou pa obligatwaman ap mouri de maladi an. E mèsi anpil yon lòt moun, 24 alo? Bonjour. Bonjour. Ok, enfòmasyon pa sa m ta bezwen konnen, èske maladi a li gen yon preferans pou peyi ki pa kapital pa egzanp? Li gen preferans pou maladi tou? Pou? Alo? E kesyon sa pa pase, yon lòt moun, 24 alo? Wi, alo, bonsoir. Bonjour. Wi, wi, alo? Wi, bonjour, ou an onde. Wi, bonjour, bonjour. Bonjour. Wi, wi, mwen menm m ta renmen poze kesyon m ta renmen poze a se ke èske se pa une autre guerre, c'est la troisième guerre mondiale bactériologique. Se pa yon gè, yon twazyèm gè mondyal ki kòmanse konsa. Radio Mega. Doktè Eliud. Radio Mega. Doktè Eliud. Alo, alo, alo. Radio Mega. E, alo? Alo, bonjou. Bonjou. Doktè Eliud. Wi, wi, gè bakteriyolojik. Donk, sa vle di ke sa an jeneral, se la teyori di konplo ke yo toujou vini avè yo. Lòske genyen de pwoblèm syantifik ki klèman, wè, men chak fwa ke w eksplike bagay yo pa teyori konplo, kòmsi se grann pwisans, etsetera, k ap fè yon ansanm de bagay, sa anpeche ke w avanse. Sa anpeche ke w wè bagay yo de nan reyalis. Bon, mwen menm, m pa konnen si efektivman grann pwisans yo ka fè de bagay konsa, men an jeneral, mwen m pa kwè nan teyori sa yo. M kwè pito nan sa ki rive an, paske se efektif, paske dotan plis ke se pa pou la premyè fwa, depi lane dènyè, te gen de syantifik ki te reflechi sou sa, ki montre ke yon pandemi de grip se yon bagay ki inevitab, wè, paske pandemi de grip yo, wè, nan chak syèk, ou jwenn 4 a 3 grann pandemi de grip. Wè, pa bliye la grip espanyòl an 1918. Donk sa vle di jodi a, avèk evolisyon pwogrè syantifik, yo rive kapab kontre e dekouvri ase rapidman yon ansanm de pandemi. Men syantifik yo te deja anonse ke kapab genyen de pandemi e ke fòk lemonn prepare li. Preparasyon se lajan, preparasyon se lasyans, preparasyon se enfòmasyon pou ke de nouvèl pandemi, paske pandemi grip yo, yo varye, y ap vini de tanzantan e yo anpil. Donk sa vle di, d'un moment à d'autre, le monde li kapab konnen de pandemi, de bagay de grip de ce genre, men se repons lan ki enpòtan e chak fwa ke nou gen de teyori, ke se swa bagay de movèz kwayans kiltirèl ou ot, oubyen bagay ki lye a grann pwisans, enben anpil fwa sa anpeche nou kapab pran prekosyon sou maladi yo, sa anpeche nou avanse. E talè a te gen yon oditè ki te pale de kesyon klima. An men gen anpil etid ki fèt sou kesyon sa yo, an jeneral sou klima, èske klima a ka enfliyanse? E pa menm gen de moun ki panse ke jodi an li fè petèt nan peryòd de fwa an Chin, donk yo ka panse ke nan chalè an, ben sa kapab diminye. Men pa genyen de etid bay klè sou sa, sou kesyon klima. E m ta espere efektivman ke klima li kapab jwe ladan e ke bagay sa li kapab rive, antouka, e fè mwens dega nan yon tip de klima. Anpil fwa ou konn lye viris grip avèk klima, etsetera, le fwa, wi, viris grip nan pwobableman, men se le coronavirus, se pa virus de la grippe, se vre ke li bay tous, li bay grip tou petèt, men se pa virus de la grippe, donk nou poko kapab lye l avèk la kesyon de klima, byen ke nou ta espere kanmenm ke, enben, klima yo, la chalè kapab jwe sou li, donk pou ke nou menm nou ka evite nou, evite de lòt peyi ki fè cho. Bon, nou espere sa, men etid yo pa ankò klè ladisu. Dakò. On lòt moun, 24, alo? Wi, frè Salomon, kòman w ye? Bonjou, anfòm frè m. Bon, mwen se frè Antoine, m ap koute depi Leyogàn. Ok. Kesyon pa mwen pou doktè a, ès, dan le ka ou sentòm sa yo ta prezante bò kote yon moun, menm si se pa ou menm pèsonèl, yo met moun nan vwazinaj ou, èske, kisa l ta ka dwe fè kòm prevansyon? Ok, kòm prevansyon, ben, la première chose, il faut savoir que maladi an poko an Ayiti. Sa vle di menm si yon moun ta gon grip, ta gon rim, ta gon bagay an Ayiti, ou poko ka panse avèk kowonaviris jiskatan ke w fè tès pou li klè. Se vre ke ministè de la sante piblik jodi a posede kapasite pou fè tès la. Mentnan, e ou kapab, fòk moun nan se yon moun ki te an kontak avèk de moun ki gen maladi, oubyen sot nan zòn ke maladi an te egziste. Donk se lè sa ou pral panse, ou pral vrèman ka panse ke moun sa kapab fè kowona, epi kounye a la, e ou kapab, avèk tès lan, e asire de sa. Mentnan, kòm prevansyon, wi, prevansyon an, li ekstrèmman enpòtan paske se li ki ka anpeche w. Pa bliye ke lijyèn, lijyèn se pyès metrès anpil pou konbat enfeksyon sa yo. Nou kapab pale de 3 tip de prevansyon, 3 tip dijyèn. Pa egzanp, lijyèn dè men, wè, lavaj dè men, ijyèn nan kesyon respirasyon, ijyèn respiratwa, epi ijyèn alimantè tou. Wè, e tout ijyèn sa yo, yo non sèlman valab pou nouvo kowonaviris lan ki poko an Ayiti, men ki valab tou pou anpil de lòt maladi, grip ou ka pran prèske nan menm sans lan. Donk sa vle di, pa bliye ke lijyèn se yon bagay ke nou trè neglije an Ayiti. E si nou pratike ijyèn e ansanm de mezi ke nou fè yo, ke nou pratike yo tout tan, tout tan, se sa ki ede anpil de peyi devlope atravè lenfòmasyon, atravè mwayen ke yo genyen, yo gen dlo, yo gen bagay pou yo kapab fè prevansyon. Donk ki fè ke anpil fwa epidemi yo pa fè anpil ravaj nan peyi devlope. Se de mezi senp, men ke yo kapab aplike avèk ledikasyon e de mwayen ke moun yo genyen tou. Ou konprann? Lavaj dè men ekstrèmman enpòtan. Fò toujou lave men w, paske men an ede transmèt yon pakèt mikwòb. Se pa sèlman nouvo kowonaviris. Mikwòb grip, yon pakèt mikwòb ke men an ka ede transmèt. Pa bliye ke men an, ou kapab mete l nan bouch ou, ou kapab mete l nan zye w. Donk sa vle di ou pa konnen si l pa lave. Donk se sa k fè yo di ke fò toujou lave men w de tanzantan. Sitou pèsonèl medikal yo, yo konnen sa ekstrèmman enpòtan. Toujou lave men w, menm antre de pasyan. Wè, ou fin yon pas, fò lave men w. Donk sa vle di li enpòtan pou ke ou, li pa ede transmèt de mikwòb. Pa bliye men ap touche yon pakèt bagay. E chak fwa l touche bagay sa yo, anben, li kapab kite mikwòb ladan yo, epi yon lòt moun li menm, li kapab. Sa ekstrèmman enpòtan. Pa mete men w nan bouch ou, nan zye w, eksetera, san w pa asire ke men w lave. Donk, wè lè w ap manje tou, fò w pa manje, epi manje kri yo, ou konprann, fò w si ke manje ki kri yo, fò w si ke yo byen dekontamine. Konprann? Donk sa vle di, epi respirasyon tou, ijyèn respiratwa tou, ou konnen, anben, kontak avèk moun nan, ou konprann, lè moun nan ap touse, etènye, anpil de patikil de mikwòb nan li menm k ap vole jiska 1 mèt, donk ou kapab jwenn de mikwòb ki sot nan etèniman oubyen nan tous. Epi donk, jodi an, le port de masque, anpil moun ap pote mask, se nan peyi kote ke ba yo pi bay, donk se de mezi ki kapab un petit peu anpeche, wè, ke mikwòb lan li rive sou ou, byen ke nou kapab di gen diferan kalite de mask, wè, tout mask yo pa menm jan, donk se pa tout mask ki ka anpeche, yo menm pale ke mask lan kapab anpeche ke w bay si w genyen l, men li kapab pa anpeche ke w pran, tou depan de ki tip de mask ke w genyen. Donk, ijyèn nan, li ekstrèmman enpòtan, enpòtan, non sèlman pou kowonaviris ki poko an Ayiti, fò n di li, pou ke lè moun gon grip oubyen gon rim bagay pou moun pa chita ap kouri pou moun nan, eksetera. Donk, kowonaviris, fòk moun nan an kontak avèk moun ki te deja genyen viris la oubyen sot nan milye. ki deja epidemi an egziste. Dakò, moun ki rele yo fèmen telefòn nan yon fwa, wi, fèmen telefòn nan. Ok, yon lòt moun aletranje, aletranje, alo? Bonjour, bon, opinyon pa mwen sou. Non, se pa opinyon non, mèt la, se kesyon, se pa opinyon, se pa opinyon. Se ke fò Ayisyen pran plis prekosyon, paske se yon pèp, se yon pèp demini li ye, li, l'OEA pa egziste pou li, Loni pa egziste pou li, se sèlman lè okipasyon peyi sa yo entèvni pou yo, lè gon diziz k ap frape yo osi diman, se dènye peyi yo pral vire gade. Alò, m swete ke Ayisyen konprann ke yo dènye jodi a dans le monde tout il s'agit d'attention lòt peyi. Dakò. Mèsi anpil, mèsi anpil. Yon lòt moun, se kesyon pito, se pa opinyon, ok? Alo, bonjou. Se kesyon. Bonjou, 24. Wi, m ta renmen konnen silvouplè, èske si yon moun te gen viris la deja, li kapab rechite? Doktè Eliud? Donk, si moun nan te gen viris lan deja, èske l kapab rechite? Bon, la li dans l'état actuel des recherches, yo poko evalye sa. Men li ta sanse, wè, si yon moun fè l deja, ke l pa ta refè l ankò. Donk, sa ta kapab sanse. Pa bliye ke lè n ap, si n ap pale de viris de la grippe yo, pa kowonaviris yo, w ap wè se de viris ki tèlman chanjan, wè. Yo tèlman chanje de fòm etsetera, ke ou gen dwa gon souch ki pran w ane sa, epi lòt ane se yon lòt souch. Donk sa vle di menm grip nan, yon lòt souch, yon varyant de souch nan pran w, epi kounye a la mentnan, le menm virus, se posib ke si yon moun genyen l, enben ou kapab pa refè l ankò, men n ap tann rechèch yo, paske pou lenstan, yo poko genyen tout verite sou nouvo kowonaviris la. Se de rechèch ankò k ap fèt pou yo reponn e klè a kesyon sa a, men l ta parèt kanmenm sanse. Ok. Yon lòt moun, 24, alo? Alo, bonjou, mesye Salomon. Bonjou. Wi, n ap koute radyo a nan Maya. Mwen, ou konnen sistèm sante nou gen Ayiti an, li toujou, nou pa ka. Se kesyon wi, kesyon wi, se pa opinyon non, ni kòmantè, se kesyon. Wi, men si maladi a ta vin pran yon timoun pandan lanwi, ki prevansyon yon moun te ka pran? Non, non, il faut dire que jiska prezan, tankou n di li, kowonaviris la pa an Ayiti. Enben, si w wè yon moun genyen de senptom, enben, de maladi a, se rapidman rele w lopital. Ou konprann? Si w wè yon moun ki gen tous, ki gen fyèv, etsetera, enben, se pratik la, se nòmal, se al lopital pou wè de quoi il en est exactement. Men sepandan, yon moun ka toujou gen tous, gen grip, men li pa kowonaviris. Dakò? Donk, sa vle di fòk ke moun sa, mentnan li an prezans a moun ki, yo an kontak a moun ki te gen viris sa. Donk, sa vle di ke anpil, pa bliye se sistèm respiratwa ke viris la atake, anpil lòt viris atake sistèm respiratwa la. Donk, ou kapab gen grip, ou kapab gen fyèv, ou kapab touse, san pou otan se pa kowonaviris. Men, nòmalman, yon moun ki gen grip, ki gen fyèv, donk, se yon moun sa, se lopital, se de konsèy medikal pou ka genyen, pou konnen jisteman kisa pou fè e ki tip de medikaman. E se lè sa y ap konnen si se kowonaviris. Men pou aktyalite, pou nou menm jounen jodi a, pwobableman se pa ankò kowonaviris. Ok, e yon lòt moun aletranje, alo? Alo, bonjou. Bonjou. Èske, nèspa, o nivo de ministè sante piblik, gen dè prevansyon an tèm de sansibilizasyon ki fèt nan tout kwen peyi Dayiti pou fè moun yo konnen sa n ap fè la, o nivo enfòmasyon sa, atravè diferan emisyon edikativ, prevantiv, e ki ka fèt nan tout kwen kote ki pa gen radyo avèk opalè, kisa doktè a konnen de sa, si ministè sante o nivo Ayiti Inisiyativ yo pran peyi Dayiti eksplike moun yo paske m panse ke son viris nan peyi Dayiti e se gwo koze Kesyon an trè long. Ki ka izolasyon kisa yo fè? Bon, m pa pòtpawòl ministè sante piblik, pwobableman m p ap ka ale pou yo, men m tande ke gen de spot k ap pase, m tande yo te fè konferans de près, yo montre ke yo menm genyen di ke yo ka fè tès maladi a, jisteman nan avèk sipò OPS OMS nan laboratwa de sante piblik. Donk sa vle di gen kanmenm jefò k ap fèt. Èske yo te di ke gen de mezi yo pran o nivo ayewopò yo? Èske yo pran yo vre? Èske yo ase valab? Bon, m pa konnen, je n'y crois pas trop, men sepandan ministè sante piblik di ke l ap travay, gen de spot de sansibilizasyon k ape fèt, nou tande yo nan radyo, donk sa vle di kanmenm ke gen yon jefò k ap fèt, men pa bliye nou menm nou deja konnen feblès Leta pa nou an. Donk se sa k fè enfòmasyon sa yo toujou enpòtan, mèt kò ki veye kò, nou menm fò n gen enfòmasyon sa yo pou n konnen sa pou nou fè an menm tan ke Leta santral gen wòl pou l jwe, paske pa bliye menm lè ou menm ou pran dè mezi endividyèl, men si Leta pa jwe wòl li, anben ou konnen, anben se toujou soti nan lanmè tonbe larivyè. Ok, yon lòt moun 24 alo? 24 alo? 24, 24 alo? Alo, bonjou. Bonjou. M ap koute radyo a Kafou, mwen se Marcellus Macaland. Donk, se yon kesyon mwen genyen pou ou. Pou doktè a, n ale. Wi, èske kowonaviris lan se chòvsouri ki bay li? Paske anpil enfòmasyon ke mwen tande, m tande se chòvsouri souvan yo manje ki fè ke epidemi an rantre, ki fè epidemi an l ap pwopaje lemond. Èske se vre se chòvsouri ki bay li? Bon, vwala, daprè rechèch ke yo fè, yo rann yo kont ke rezèvwa viris lan se chòvsouri. Pa bliye anpil nan viris sa yo, se an animal ke yo loje. Lè se rezèvwa yo ye, lòske animal lan se rezèvwa, viris lan ka lakay li, men li pa bay maladi. Men si l transmèt vè yon lòt espès, l ap bay maladi. Men nan rechèch ke yo men, yo rann kont ke chòvsouri an pa ka bay lòm li dirèkteman. Sa vle di, li pa adapte a lòm. Donk, lòm pa ka resevwa l de chòvsouri an. Se sa k fè yo te rive wè, se yon lòt ti mamifè ke yo rele pangolen. Enben, se atravè pangolen an. Pangolen an, se yon espès, yon mamifè ke yo brakone anpil nan zòn sa yo. Paske yo renmen po li, yo renmen ekay li, yo chase l anpil ilegalman. Se dayè yon espès ki an vwa de disparisyon, tèlman y ap itilize l nan tradisyon azyatik lan. Yo renmen pangolen anpil, yo renmen l pou po li, pou ekay li, pou ògàn li. Donk, meeting, m ta ka di tradisyon azyatik lan renmen pangolen an. Donk, e pangolen an, yo itilize l anpil, yo manje l anpil. Donk, sa vle di ke yo rann yo kont, daprè rechèch, ke pangolen an kapab se li menm ki transmèt li dirèkteman a lòm, pi ou vin gen transmisyon de lòm a lòm. Donk, sa vle di se pa chòvsouri dirèkteman, paske rechèch yo montre ke chòvsouri an dirèkteman pa ka enfekte lòm, men li pase atravè le pangolen, wè, ke moun yo itilize anpil lòt bò a. Donk, pangolen an li menm, li adapte a lòm, se pa atravè pangolen an ke, antouka, viris lan, li menm, li atake lòm, pi de lòm a lòm, enben, maladi sa ap etann, etann kò l. Ok, on lòt moun, 24, alo? Alo. Bonjour. Bonjour, mwen se Salomon Sawana, m ap koute emisyon depi Fèmat. M ta renmen poze doktè a kesyon sa. Lè moun nan atrape viris la, yo di pou li ale lopital. Desann volim desann volim radyo kote w ye a. Desann volim reseptè a pou kesyon an ka soti. Wi, mwen ta renmen konnen ki swen yo va pote bay moun sa ki atrape viris la pou ke li pa mouri. M pa tande kesyon an twò byen, m pa konnen si doktè a tande li. Bon, sa vle di ki swen ou ka pote pou moun nan? Enben, swen yo se swen, swen nòmal, nou sot di sa, de swen sipòtif. Se vre, poko gen trètman espesifik pou maladi a, donk ou kapab sipòte moun nan. Wè, yon moun, men n ap pale jodi a de zòn kote ki enfekte ou ankò ki kontamine pa le coronavirus. Pa ankò an Ayiti, dakò? Donk, depi yon maladi pa gen trètman, donk se de swen sipòtif, sa yo rele de swen senptomatik, sa vle di se sa w prezante yo ba ou, epi de bagay ki petèt ki pou sipòte w pou w ka kenbe. Ok. Yon lòt moun, 38 24 56 22, 38 98 75 75, 305 677 05 25, nou mèt tape pou nou kapab poze kesyon avèk doktè Eliud Pierre, se envite jounal la maten nan ribrik Pawòl Ekilibre 24. Bonjour. Bonjour. Alo? Wi, bonjour. Wi, bonjou Mega, bonjou, m salye doktè a tou. Men m t ap mande èske si yon moun itilize alkòl, alkòl sa konn bwè a, sa vle di, ou konprann, èske viris sa ka antre sou li fasil? Sa vle di ke Wi, wi, m ap tande w. Non, itilizasyon an pou pale, se petèt itilizasyon, paske gen de sibstans idwoalkolik, de jèl, ke yo itilize pou kapab netwaye, dekontamine men w. Lavage des mains. Donk sa vle di si men an ta ka ede transmèt maladi an, donk solisyon alkòl yo kapab jisteman pèmèt ke men w netwaye ou tiye mikwòb la. Men sepandan, si w bwè l, sa n'a rien à voir avèk trètman maladi an. Donk sa vle di ke ou gen dwa bwè alkòl jodi a jiska demen oubyen bwè nenpòt ki bagay. Depi viris lan fin antre, donk se dega ke l pral fè. Se pa alkòl ke w ap bwè ki pral trete li. Men se vre ke gen de jèl idwoalkolik ki gen alkòl nan yo, ki yo menm kapab, ki enpòtan nan kesyon ijyèn dè men an, an menm tan ke dlo ak savon kapab fè l tou. Yo remake ke petèt ke mikwòb lan li kapab detwi nan milye anbyan an pa petèt chalè, lòt dezenfektan ke n konnen yo, klowòks, alkòl, etsetera. Wè, men se aleksteryè. Men alenteryè, depi l fin antre, enben, se trètman ki pou jwenn pou yo kapab jwenn bout li. E on lòt moun, 24, bonjour. Wi, alo, bonjou. Bonjour. Wi, kesyon m ta renmen poze doktè a, m ta renmen konnen si yon moun gen, si yon moun deja asmatik, si yon moun deja asmatik, kòman li ka, li ka ede, ki konsèy li ka bay, èske li ka toujou itilize menm remèd pou asm yo, jis pou li menm ki kapab sòti viv? Non, si w gen yon presyon, ou gen yon presyon. Donk sa vle di w ap fè trètman nòmal pou kesyon presyon. Mentnan, si ou vin genyen yon lòt pwoblèm, yon lòt viris ki grefe, ki vin sou kesyon presyon an, donk pwobableman ou vin pi frajil. Donk sa vle di il fo ke non sèlman trètman pou kesyon presyon an, men fòk yo fè plis menm trètman tout moun pou eseye wè dans quelle mesure ou kapab ou menm sòti nan sitiyasyon an. Men se vre ke yon moun, nou sot di l deja, lè w fè dòt maladi, enben ou kapab plis frajilize. Men sa pa vle di ou oblije mouri, fòk ke genyen dè swen rapid e ki bay, depandaman de chak òganism e de chak moun. On lòt moun, 24, bonjour. Wi, alo, bonjou. Bonjour. Wi, wi. E, mwen rele la, se pou toujou e pou kesyon kowonaviris la. Alo? E on mèt poze kesyon, frè. Ann ale. Wi, wi. Nan ka ke mwen, tankou mwen menm, mwen gon pwoblèm sinizit, e sinizit mwen an kwonik, paske m te fè yon skanè, yo te di m sinizit mwen an kwonik. E nan ka ke Radio Mega. m ta pran maladi kowonaviris lan, sitou mwen menm, chak, mwen toujou anrime, mwen toujou, toujou anrime, trè souvan. E ki, èske posiblite pou ke si m pran li, èske mwen siseptib pou m mouri? Non, se tout moun ki siseptib pou mouri si w pran li, si ke de mezi rapid pa pran, e si ke ou konnen ke moun ki pi frajil yo, se moun ki deja malad deja. Donk, si ou deja gen pwoblèm nan zòn nan, petèt ke sa ka gen yon enfliyans, men pa obligatwaman ou oblije mouri. Epi, pa de panik twòp jiskaprezan, paske pa bliye, enfòmasyon yo fè konnen ke maladi an se pa, se vre ke l ap etann kò l, men gen de siy pozitif. Pa bliye an Chin, moun yo travay anpil, e si chinwa yo pa t travay anpil, jodi a, se pa prèske 3000 moun sèlman ou ta kapab gen ki mouri an Chin, ta kapab gen plis. Donk sa vle di ke gen plis moun ki rive, k ap rive soti lopital de jou an jou. E yo montre ke virilans oubyen fòs maladi a petèt ke l ap bese. Jodi a, yo rann yo kont ke pik maladi a, yo atenn li deja. E pi bonè ke jan yo te espere l. Donk sa vle di lè l fin atenn pik li, o somè li, se desann li pral desann. Donk sa vle di, e anpil peyi ap travay pou wè, pou yo kontre maladi a, atenn li. Donk se sa ki lakòz, ki fè ke, enben, jounen jodi a, maladi yo kapab parèt sevè, se vre, men avèk jefò ke limanite ap fè, donk sa ka rive ke yo, maladi an li menm, pa bliye te gen SRAS, te gen SMERS, te gen lòt. e yo te, pa bliye SRAS la te fè anviwon 6 a 800 mò, ou konprann? E yo te rive kontni li. Donk se rechèch yo ki pou eseye pou yo sènen viris lan, enben, pou anpeche ke l transmèt, ke l kontinye transmèt de moun a moun. Donk sa vle di les signes ne sont pas seulement négatifs, les signes ne sont pas seulement pessimistes. Donk fò nou optimis e ke moun yo ape travay, yo travay, erezman petèt ke nou menm nou nan yon peyi kote nou manke fè jefò, wè, peyi nou an, nou manke fè jefò, men gen anpil peyi ki fè jefò ki pèmèt ke nou benefisye un petit peu de pwogrè syantifik de peyi sa yo, ki fè ke jounen jodi an nou pa twò twò viktim. Se vre ke si se te an Ayiti dirèkteman viris lan te kòmanse, a bon, li t ap lage de twa bon moun atè avan ke li te rive kanpe. Men se konsa, sa vle di maladi yo toujou gon pik y ap monte, y ap monte, epi ofirammezi yo kapab desann. E jisteman, se sa n espere, paske nou pa espere ke l ale pi vit, e pa bliye m di nou k anpil de siy pozitif ki pèmèt nou espere mye de maladi sa. On lòt moun, petèt dènye moun, e lè a ap rive sou nou, 24 alo? Alo. Bonjour. Bonjour. Wi, se pou emisyon an, kesyon pa m nan, m ap poze, m ap mande èske si maladi a ta antre sou ou pandan konbyen, pandan konbyen de tan ke li kapab, si ou poko gentan fè anyen kòm prekosyon, pandan konbyen de tan ke li menm li ka rive detwi vi w? Bon, otomatikman viris la antre sou ou. Yo toujou pale de, ou konnen yo pale de 14 jou, 2 semèn de karantèn ke yo mete moun yo an izòlman. Se pou yo gade èske manifeste. Se sa yo rele tan denkibasyon. Ke maladi, viris la depi l antre, li gon tan pou l travay anndan kò w san ke w petèt ou pa wè sa. Epi apre sa, li kòmanse manifeste. Anviwon 14 jou, etsetera. Si moun pase 2 semèn, ou wè moun nan pa prezante vrèman de siy, sa vle di pwobableman moun nan se yon moun ki kapab bay. Mentnan, e donk se lè sa a ke maladi an ka kòmanse manifeste. Men de la, ki lè l ka transmèt egzakteman, donk se ankò gen de rechèch k ap mennen, yo te montre ke. Nou pèdi kontak avèk Doktè Eliud Pierre, n ap refè l, men nou pral refè, men lè a rive sou nou. E m espere ke se pa pou yon dènyè non, e n ap planifye la pou yon san lari, e pou nou fè yon emisyon parèy. Paske nou konnen tèlman gen moun, e tèlman gen moun k ap, tèlman gen moun k ap rele ki vle patisipe, ki vle poze kesyon, fò nou gen yon san lari pou li, en. N ap planifye sa. E trè byento, Doktè Eliud e Pierre, e n a pral konkli rapid. E ban m eseye rele w la pou nou kapab konkli rapid avèk Doktè Eliud Pierre, ki li menm te envite jounal la maten an nan ribrik Pawòl Ekilibre, jounal Mega Maten sou Radyo Mega. Doktè, rapidman, e kominikasyon koupe. Bon, nou prale fini, nou oblije refè, men m kwè, m espere kanmenm se pa pou dènyè, n ap gen pou nou kapab pale sou kesyon sa pandan ke rechèch yo ap avanse. E n ap gon emisyon trè byento sou kesyon kowonaviris lan. Mèsi ankò, Doktè Louis Pierre, nou te kontan avèk ou. Mèsi ankò, bòn joune e a la pwochèn. E petèt m pa konnen si w gen dènye mesaj oubyen yon konsèy ke w ap bay avèk de moun k ap tande w la avan n ale. Mèsi. M ap di dabò mèsi a Salomon Sidney dèske w te ban m posiblite pou m pale a popilasyon an, paske nou menm nou gen enterè tou pou laktyalite, lenfòmasyon o nivo de la sante. Nou panse ke sa kapab ede nou, paske ne serait-ce pas par l'information, jodi an pa egzanp, nou kwè ke lenfòmasyon an fè anpil byen pou nou, li pèmèt kanmenm, li jwe anpil wòl nan kontre, nan konba kont ansanm de maladi. Nou tou senpleman espere ke nou menm nou obsève ti konsèy ke yo di nou, e konsèy sa yo pa sèlman pou kowonaviris, men yo pou tout lòt mikwòb, lòt epidemi ki yo menm ki kapab transmèt nan menm jan tou, e ke Leta pa nou an fè plis jefò, fè plis jefò pou wè kòman yo kapab striktire, òganize peyi an davantaj pou ke nou pa osi fèb e ke jounen jodi an pou nou pa osi pè si yon maladi ta kapab vini. Gran peyi, ou wè moun ap mouri, bon, anben, nou menm, plis moun ta ka mouri. Donk, prekosyon pa kapon, toujou obsève ti règ dijyèn yo. Epi mande Leta pou fè plis jefò, mwens panse a kesyon lòt ti kesyon pouvwa, bagay, men ede peyi a striktire, òganize pou ke nou pa si frajil. Vwala. Dakò. Mèsi bokou, Doktè Eliud Pierre. A la pwochèn. Vwala, envite nou maten an, se te Doktè Eliud Pierre, obstetrisyen, jinekològ, E avèk li nou t ap gade kesyon kowonaviris.